nan Florid. Jodi a, nou pral pale de eleksyon nan Boston avèk Erlich Dorilas. Youn nan eleman ki fè valè ak grandè demokrasi amerikèn nan, se eleksyon. Jou ki te madi 2 novanm 2021 an, plizyè milye sitwayen ameriken t al vote pou eli majistra ak konseye minisipal nan plizyè vil nan eta Massachusetts la. On viktwa pou Ruthie, ebyen se yon moman istorik ke l ap ye pou kominote ayisyèn nan. Kòm ou konnen, poko janm gen yon ayisyen ki fè pati de konsèy minisipal nan Boston. Donk Ruthie Louis-Jeune pral sanse premye ayisyèn, ayisyano-ameriken, ebyen ki pral vini sa k rele yon Boston City Councilor at large. Se te yon selebrasyon pou patizan ak senpatizan avokat Ruthie Louis-Jeune ki fè listwa aprè viktwa l ki eli pou pòs konseye minisipal nan lakou Boston. Yon diskou ki te chaje ak emosyon, konseye minisipal eli Rudy Louis-Jeune te mansyone non jeneral Toussaint Louverture nan diskou li a. Nou se twazyèm gwoup dyaspora ki an majorite nan vil Boston. E nou pa gen reprezantasyon nan nivo politik. Mwen p ap dènye. First, but I will not be the last, right? My success Siksè pa m se siksè pa kominote a. Success. I say this, nou konnen ke m gen se san Toussaint Louverture m gen nan kò m kounye a. Konseye minisipal eli Ruthzee Louis-Jeune te di Lavwadlamerik kòman l santi l aprè viktwa sa a. M santi m vrèman trè fyè d'être haïtienne, m fyè ke m ka bay kominote m viktwa sa, m kontan pou manman m e papa m ki sakrifis anpil pou m ka la, pou m ka yon kandida, pou m ka reyisi, pou m ka reprezante kominote m. Donk, m vrèman kontan, m di mèsi a tout moun ki te vini ede m. M konnen ke se pa sèlman yon moun ki jan m genyen, se nou tout kòm yon kominote ki genyen aswè a. Donk mwen di tout moun mèsi. Se pa sèlman nan vil Boston gen Ayisyen ki t ap kouri pou pòs elektif nan eleksyon sa yo. Nan lakou Brockton, kandida Jean Bradley Derancourt pa rive genyen eleksyon an. Se menm tablo a pou Boukiya Chalvire ki pa rive genyen eleksyon an nan lakou Peabody, Massachusetts. Kandida pou pòs majistra yo pa t sispann fè lanavèt nan kominote ayisyèn nan. Yon sware istorik ki te ranpli a sispens. Majistra eli Michel Roux te pran lapawòl jou madi swa 2 novanm nan pou te salye senpatizan l yo. One of my sons asked me the other night if Youn nan pitit mwen yo te mande m sware pase si gason w ka eli kòm majistra nan Boston. Wi, se te sa, e y ap eli ankò. Men se pa aswè a. But not tonight. On this day, Boston Nan jou sa yo, Boston eli yon manman. Because from every corner of our Paske nan chak ti kwen nan Boston, moun Boston fè tande. Kominote ayisyèn nan Boston, Massachusetts la fè listwa. Li arive bay kòm konseye minisipal nan meri vil Boston an yon Ayisyèn amerikèn, Rudy Loujeune. Se menm bagay la pou kominote azyatik la ki arive bay premye dam kòm majistra vil Boston an, Michelle Wu. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik. Mèsi Dorelas. Donk nou wè ke Ayisyen yo ap fè anpil diferans nan eleksyon pa bò isit. Yo okipe anpil plas, yo okipe gwo plas nan politik amerikèn nan. E yon bagay ki patikilye tou, se ke nou wè se anpil se medam yo. M pa wè, m poko wè nan moun yo t ap prezante la jodi a, pa gen yon gason, tout se medam yo. Donk se yon lòt patikilarite ankò. Menm jan tou, nou t ap reflechi dènyèman avèk Lavwadlamerik, nou wè ke se anpil medam. Pa egzanp, pi gwo chèf la, se yon fi. Direktris Lavwadlamerik la, se Yolanda, se yon fi. Chèf sèvis kreyòl la, se yon fi tou, Sandra, Sandra Lemaire. Donk.